sou pwoblematik politik k ap travèse mond lan e sou pwoblematik politik k ap travèse peyi Dayiti. N ap raple moun yo non pa m se Abel Moïse. Se pòtpawòl Vizyon Pwogresis. Nou konnen Vizyon Pwogresis se yon espas de deba e de refleksyon kritik de la politik. E ke m ap pwofite okazyon sa pou m salye tout chofè taksi yo ki branche nou nan moman sa nan èpòt Miami. E tout chofè taksi ki branche nan beach la, downtown. M ap pwofite okazyon sa pou m salye la bèl madam Betty Belair ki apèn sot depoze m la, se li ki drop me off. M ap pwofite okazyon sa pou m salye tout moun Plezans du Nord ki branche, prensipalman zanmi pa m Smith, nèg Bwadòm, pitit Dirantel, Dirantel, Bwadòm, tout nèg Plezans konnen baz sa, tout moun Plezans ki Ayiti, ki nan dyaspora, se yon okazyon pou m salye nou, pou m rantre lakay nou aswè a. E m ap salye Gilbert Thélisma, ki se yonn nan manm k ap travay nan nivo SOD. Aswè a la, ou konn, aswè a, mwen m panse ke emisyon aswè a, Jean Elan, emisyon anpil moun pral renmen emisyon, pral enjoy emisyon. Premye bagay m pral eseye devlope nan emisyon aswè a, m pral eseye gade lechèk de la diplomatie américaine nan Mwayen Oryan an, oubyen nan Pwòch Oryan an, e la stratégie du mensonge de la diplomatie occidentale, oubyen les occidentaux. Paske, epi nou pral eseye gade, degaje, nou pral fè yon minimòm bilan, m pa konn si n ap gen tan, non plis n ap fè yon bilan de la crise syrienne, epi lè nou fin fè yon bilan, nou pral eseye prezante pèspektiv gè a. Jean Elan, m pa konnen, èske nou gen dwa antre dirèk o sijè, oubyen èske. Non, talè, n ap retounen di moun yo. N ap pran poz, epi n ap retounen, e lè nou retounen, nou pral devlope la kriz siryèn, men pa bliye, nou pral fè yon refleksyon kritik pou nou moutre ke la diplomasi amerikèn echwe nan Mwayen Oryan an, epi nou pral fè yon minimòm bilan de kriz Siri a. Sèlman yon òm de biznis, menm jan ti pastè konn di sa, pastè Grenel, li pa sèlman yon tewolojyen, yon pastè de legliz, men li se yon òm dafè tou. E se konsa nou wè pastè Samuel.